Sèlman. N ap Bonjou, bonswa, tout zanmi mwen yo, se mwen menm Sisi ki tounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Ok, m konnen, m konnen, m konnen m pa poste lontan. E gen pakèt nan nou ki panse ke m kite YouTube, ke m pa fè l ankò, ke m, you know, m kanpe, m pa fè l ankò, patapata and all that. E gen pakèt nan nou ki text mwen pou tcheke sou mwen, pou mande kòman m ye. E m apresye sa anpil, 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 anpil. An pakèt moun ke mwen pa t konnen avan, you know, videyo m nan te blow up and then tout moun t al gade l and stuff. K ap text mwen, k ap mande m si m ok, poukisa m pa poste videyo ankò, da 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 da. Ok, mwen vle fè nou konnen ke mwen ok. Ok, m ap pwofite di nou yon gwo eskiz pou tout tan sa m pran ke m pa poste a. E jodi a m pral ba nou rezon ki fè m fè tout tan sa san m pa poste yon grenn videyo pou nou. Ok. Ok. Donk, m te anonse ke m te pral poste yon kesyon repons videyo. Nou t ap poze m kesyon sou Instagram e m t ap reponn nou la. Oubyen te poze m kesyon anba videyo a, epi mwen t ap reponn kesyon yo la. Men, menm jou m poste, menm jou m anonse ke m pral poste videyo a, ke m te gen ide fè videyo a pou m t al poste l, pou m edite tout bagay sa yo. Menm jou a, m vin gen malèz, malèz, vant fè mal, e m te nan pozisyon ke m te ap pede monte desann lopital, pede monte desann lopital, paske a chak tan m panse se bebe k pral vini, epi bebe pa vini. No. So, vu ke nou nan yon pozisyon ke nou pa konnen ki lè bebe ap vini egzakteman, si l ap vini avan, si l ap vini nan dat yo ba li a, si l ap vini aprè, epi avèk doulè m gen yo, kounye a m oblije ap fè tout bagay m te gen pou m fè, tout bagay ki te rete pou m te fè, pou m fè yo konsa, pou m gentan fini ak tout bagay jis okawou sa ta rive. Epi nan jou ke m deside al fè videyo a vrèman, m deside m jodi a ok, paske m ap fè videyo a, paske vant mwen pa t ap fè mal anpil, m deside ok m ap fè videyo a jodi a, m pare m al fè videyo, m mete ti mekòp mwen, m mete ti bagay mwen, m byen serye, m al fè videyo. Epi boom, m oblije al lopital ankò. And then, you know, m monte, m ale lopital la. Epi vwala, bebe vini. M p ap nan twòp detay, bay story. Story time pou, story time sa ap vin aprè nan yon lòt videyo. Videyo sa se jis pou m di nou poukisa m pa t poste, epi pou m eskize m pou tout tan sa m fè m pa poste a. Menm si e pa ke si m konnen m gen 2K, m gen videyo ki gen 2K views, m gen videyo ki gen 1K views, 600, 700, 800 views. Men m konnen nan tout moun sa yo, gen omwen 100, 150 ladan yo ki toujou, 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 toujou avè m. Chak lè m poste, ki toujou al gade videyo a vre, ki toujou comment, ki toujou la. E moun sa yo, m eskize m, m eskize m anpil pou tout tan sa m pran m pa poste a, san m pa bay okenn eksplikasyon. Konprann? M eskize m pou sa. E tout lòt moun yo tou ki konn pase wè m sou chanèl la, aprè sa yo ale yo, like, ki konn share bagay mwen, menm si yo pa rete pou anpil tan. M ap pwofite di nou ke m dezole, e pa fòt mwen. Men kounye a m retounen pou nou, nenpòt ti tan m gen, m ap vole yon ti tan. Menm si bebe avèk papa l, you know, bebe avèk grann yo, whatever. M ap vole yon ti tan pou m fè sa m gen pou m fè. Paske chanèl sa, fò l rive nan 1K views. Jan m te di nou, depi semèn dènyè, m te gen ide, e pa ide non, kòmsi m te gen anvi pou chanèl la rive nan 1K views. Men m pa poste videyo, and li pa rive nan 1K views. So, e an pati fòt mwen, e an pati fòt mwen. So, yeah, avèk bebe ki te la, pil monte desann, epi randevou, sa te vin fè m gen difikilte poste videyo. Men kounye a, m pa free. M pa free, but m ap jwenn tan, m ap chache tan, m ap mete tan, m ap fè schedule mwen byen pou m poste videyo pou nou. Ok. An pasan, ok, dezyèm rezon k fè m fè videyo a jodi a, e pou m anonse nou, m gon ribrik m ap lage chak lendi. Nou tande m? Chak lendi. E jis, nou gen plizyè non, nou gen plizyè non, men nou poko chwazi yon non egzak. Nan pwochen videyo m ap fè a, m ap di nou egzakteman kòman ribrik la ap rele. Men m ap gon ribrik pou chak lendi. Epi nan menm lendi sa, m ap lage premye epizòd ribrik la. Premye pati nan ribrik la. M ap tou pwofite, kòmsi m ap gentan ranje yon schedule, yon kalandriye. M ap gentan ranje yon kalandriye pou m ka ba nou chak ki lè m ap poste. ki pwogram m ap fè, like, kòman m ap ranje pwogram chanèl la, tou sa. Epi m gen pakèt moun, m gen pakèt moun k ap mande m, te gen pakèt moun ki t ap mande m fè chanèl la an kreyòl, kounye a gen pakèt moun k ap mande m pou m fè chanèl an anglè. Sa m vle fè, pou tout moun k ap mande m fè chanèl an anglè yo, sa mwen vle fè, se fè chanèl sa a rive sou 1K, 1K subscribers, 1K abòne. Fè l rive sou 1K abòne. Moman ke nou rive sou 1K abòne sou chanèl sa, m ap fè chanèl anglè a. Aprè chanèl anglè a, m ap fè yon chanèl pou sèlman mizik mwen, videyo mizik mwen sèlman. So, ap gen 3 chanèl an tou. Chanèl sa ki an kreyòl la, lòt chanèl anglè a, epi chanèl pou mizik mwen an. Donk, jan m di nou an, ede m, ede m fè chanèl sa rive sou 1K anvan weekend sa oubyen pandan weekend sa k ap rive a la. M konnen nou ka fè l, nou fè m rive nan 600, 600 konbyen, 600 konbyen abòne nan mwen de mwa, m kwè. Yeah, so, ede m fè chanèl la rive sou 1K abòne pou n grandi fanmi an. Epi m t ap pale de sa tou avèk boyfriend mwen, nou bezwen yon non pou tout moun k ap gade chanèl la, pou tout moun ki nan, you know, ti fanmi sa. M ap chache yon non pou nou, m ap chache yon non byen detèmine pou pi bèl pou nou, m ap mande nou opinyon nou sou li, pou n di m si nou renmen l ou pa. Ok, anyways, yeah. So, jan m di nou an la, m pral ale, m pral ale, paske m te gentan di nou, e pa yon long videyo, men poukisa videyo sa la sèlman. Nou mèt atann nou avèk yon nouvo videyo demen, si Dye ve, granm maten. Nou mèt kwè m, se yon pwomès. M poko konn si l ap yon story time, m poko konnen kisa l ap ye. E si nou gen okenn sijesyon, di m nan comment yo pou m ka fè l pou nou. Di l mwen nan comment lan la pou m ka fè l pou nou. Jan m di nou an, jan m toujou di nou an, mèsi a nou tout ki abòne chanèl la, a nou tout ki peze bell notification lan, ki toujou konnen lè m poste yon bagay, ki like, ki comment, ki share link lan. Mèsi a nou tout ki toujou la avè m. E m ap mande nou, please, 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 silvouplè, ede m share link lan plis, mande zanmi w pou subscribe chanèl la, pou lòt, pou zanmi w sa mande zanmi pa l subscribe chanèl la, pou zanmi pa zanmi pa w la mande zanmi pa l pou subscribe chanèl la. Nou konprann sa m di a? Chanèl la, fè nouvèl la pase. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. E ankò yon fwa, m dezole pou tout sa m fè m pa poste a. M ale.